Ou konn wè ti fanm kijan l ap pase, l ap pran pòz bay. Ah, trankil monchè. Ou konn Katiana patizan? Sa w gen? Fanm sa tèlman bay plezi sou kabann frè. W ap pale kaka, bagay serye? E fò m di, e fò m di nou. Non, pa fè sa, e fò m di nou wi. E w pa janm fasil nan chili menm non frè. Fanm chili twòp kou pa strès wi menm. Yo tou sou kouri. Chat, gad sa w bay, gad sa w bay, ban m nimewo. Sof ke m pral di manzè e fanm nan. Oh, bagay m pi bezwen nan chili, fanm chili tou sou kouri frè. Yo tou gen pwoblèm tou. Fanm sa, li pa fonksyone a kòb. San kòb? Sof ke patizan. Ou konnen m ka bay bagay nan men m pou lage l. Ah, m pa vle w pran fanm nan nan men m nèt non. Paske sa, e bon bòl, e bon bòl. Men nimewo a, men nimewo a baz. Pa cho non. Katiana? Katiana. M p ap di le non. M pa kwè l ap, li pa konn wè nou ansanm tou. Fanm konsa p ap kyè tou papa, l ap trè kontan tande w. Pa di wè fanm sa frè. M gen enpresyon mèt te gen menm 3 ou 4. Sa yo toujou ap pale de fanm yo menm. Gade yon feyton mesye, sa k pase nou mesye? Yo, fanm sa rive yon lè rete di. Sa w gen? Oh oh! Sa se la nou ap plenn nan. Mesye, fò n poze nou mesye. Timoun nou ye, fò poze nou. Fanm fè chili. Afè bay fanm sa mesye, fò n poze nou. Fanm ki nan chili men nou pa ka jwenn yon bon distraksyon. Lè w resi jwenn youn e kenbe nou frè. Mesye, pito nou jere lòt bagay. Fanm chili gon pwoblèm. Yo pa ka fè elikoptè a byen. Sa t elikoptè a? Sa t elikoptè a? Esplike m monchè, sa t elikoptè a? Ou toujou menm sou bay pati mwen. Moun nan baz la, moun pa nan monchè. Ou pa nan baz non, ou pase wè nou antanke zanmi. Kyèt min, nèg sa yo la min, bay fanm nèg yo al pale min. Ah, m gon ide, m konn sa m pral fè yo. M pral rive sou yo la, m konn sa m pral di. Ti mesye, sa k gen la, sa k gen la mesye? Sa k gen menm bro? Ah mesye men, ah jodi a la nou poste nan baz la la, e mesye, mwen m pa vin pou m rete la non mesye, m sou yon mouvman cho la mesye. Ah non, manti wi. Ah monchè, bon konnen m monchè, Polo di wi men, mesye, sa k gen la mesye? Gon fanm k ap tann mwen lakay la la menm, m pral fè yon mouvman la menm, li di m li p ap fonksyone san kapòt. Ki fanm? Goch lin oubyen dwat lin? Li di m li p ap fonksyone san kapòt mesye. Non mesye, bay serye mesye. Baz, fè rapid monchè. Men wè, men fanm nan k ap ekri m la mesye. Fè rapid mesye, jere m yon kapòt mesye. Ah mesye, pa pran mesye. Mwen kolòn nou ye mesye men. M ap tounen sou, m ap tounen sou nou kounya mesye. Se pou nèg sa yo youn pa gon, ah, nèg sa yo menm sa n ap regle isit menm. W ap jwenn youn pou yon boul wi. Ah monchè, Site non m wi, site non m wi. Non, ah monchè, m ap bay 4 pou ou baz. Enben ok mesye, mesye m pa tèlman rete non mesye. M ap site non nou menm. Enben ok mesye. Sa pi rèd kon dyare. Epi kilè w fè l? Ou pa ka kenbe l. N ap pale, n ap pale. Li pa touye l non papa. Se anraje menn. Nèg sa yo pral nan wout ou menn, fò w kanpe menn, yon dyalòg fanm fanm menn. Kounye a m oblije ba yon may, men yo ban m kapòt. Sa m pral fè kapòt sa? Kaka. Fout, fout soufle l papa. M gen lontan m pa fè ti bagay sa yo vre. Gade tenten mesye. M te lontan menn, m ale yo m fè bouda poul avè yo menn. Oh oh, sa k pase w la menm? E pou kapòt ki nan men w la menm? Ah, sa k pase misye la menm? Misye, ou ba yon ti blad nan pou soufle menm. Sa k pase la menm? Ah, monchè, nan mèt mouche. Jèn gason, e monchè. Yo ban m kapòt pou m al. Vakabon sa yo.